man, gad jan m fre bagay sa yo. Shit, man. Sèl kontwòl li la, m pral lave lè a la bagay sa yo. Medam yo mele avè m la bagay. Oh, m sòti la m pap pa fè yon ti grenn. Jan sa ye la, m pral fè yon ti grenn kanmenm la. Sèl kontwòl li ye bagay. Yo, brother, men sa k gen la? Yo, wè sa fèt la? Sèl kontwòl li menm. Anba ou menm. Lavaj monchè fon game nan ki an game nan ye menm bagay sa yo menm. E kòman ki aktivite ou menm? Ah, pa gen aktivite menm. Wap kraze tèt ou, wap bouye tèt ou nan ekip bagay ki pa itil ou anyen menm. Ou pa janm fre menm. Yo menn, fò tounen lekòl menn. Tounen lekòl? Yeah, man. Lavaj monchè, ki pa tounen lekòl wap di sa la menm. Lekòl menn, ou pa dwe kite plas vid nan tèt ou menn, ou konprann menn. Wap kraze tèt ou, wap fè yon ekip tenten. Mwen menm poukisa pou m t al lekòl e pou m gen fanm, m plen fanm menm. Ah, ah, monchè menn, m konseye w tounen lekòl menn. Monchè ou pale twòp lòbèy nan tèt mwen, m ale papa. Ebyen ok menn. Kèt mesye, gade kijan map frape bèt mwen la menn, nèg la ap vin dekonsantre m menn. M konnen lekòl ki bon chimen an, nèg la ap pale m de bagay fanm menn, ou konprann. Antouka, kite misye, kite misye menn, m konnen si yon nèg ou al lekòl nan vi an menn, sosyete ap gade w mal menn, ou konprann. Kite misye, pita m kontinye kraze bèt mwen menn. Nèg grande. Oh shit man, gad yon machin, shit, mawo m vè, machin vè, oh, m ka fè yon bon ti djòlè wi la, shit man, kyèt, shit, sèl kontwòl li la, depi yon chòti parèt la, bagay sa yo, m pap pa bon sou li non menm, yon sèl kontwòl m ap fè wi la, lavaj wi la, e li l ye wi la. Oh, gad yon bèl ti piti. Waw, fòk m rive sou li. Demwazèl, poukisa w fè bagay sa fò nan zòrèy ou konsa, demwazèl? Men se mizik m ap tande. M ka mete l nan yon nivo ke m ka sipòte nan zòrèy mwen. Ou konn gen yon bagay nan zòrèy ou ki rele gran tetesten, piti tetesten. Lè w mete l nan zòrèy ou konsa, l p ap bon pou ou non. Kòman w di bagay la? Gwo testen? Piti tetesten. Oh, ok. Ki kote w abite nan zòn nan la? Ah, bò lakay mwen wi. Silvouplè w ka di m ki nivo w? M tèmine deja, aktyèlman la m nan fakilte m ap etidye medsin. Etidye medsin? Wi. Se konsa menm ou ye? Wi, wi, konsa m ye cheri. M ka ba w yon konsèy? Wi, ou ka ban m konsèy la, paske konsèy la pou tout moun. Ok, konsèy m ap ba w kòm konsèy, retounen sou ban lekòl tande. Oh shit man, gad jan w di a imilye m mesye. Kèt man, tounen sou ban lekòl bagay sa yo. Genlè se meyè andwa, e sa pou m fè papa.